fanatik bèw de kabès yo, pa malbougra. Ou konnen m pèd pawòl, bay levanjil la. Men levanjil la an detay. Daprè lemonn ri, vèsè griyen dan. Si w renmen bèw de kabès, pataje videyo yo. Yeah. Sou Facebook, YouTube, epi abòne nou, epi like paj la sou Kreyòl Magazine. Bay sit la. Sit la se www.creolemagazine.com. Sa w te panse la? Ou panse w t ap al ban m kalòt ankò? Enben m t ap wolifi nou, m t ap tazo nou. Hein? Nou radòt dèdòt. Big Antoine, ki ridikil sa, hein? Sa y a di nou la, hein? Konpè Bòzò, jan m te gen espas sou kòb sa a? M pa ka, on soti, kounye a la m pa ka touche, yo di m yo depase ban, al mete nan vilaj. Sa k dwòl la, yo pa ka di nou si se vilaj Larenesans, si se vilaj Solidarite. Non, yo son kou! Mwen menm, m p ap deplase la san m pa touche mwen menm. Non mwen menm, fò nèg yo di m nan ki vilaj. Mwen menm si yo pa di m nan ki vilaj, enben kote m pran la a? M pral fè letou Pòtoprens. E sa fè m pa nan bank mobil non mwen menm. Kounye a yo deplase l. Eh Bòsò! Ou gentan fèmen? Fèmen m fèmen la wi. Wi men men dè ti kòb la m vini wi. Tann dat sa m t ap tann ou potko janm vini toujou. Ah men e kounya sa lè m te gon bagay m t ap bay. Aprè kontwòl w ap pran l. Non non m p ap ka. Nan kontwòl m prale la. Non e paske m gen bezwen kòb la yon bagay m pral achte anba la. Se bòlèt sa soti depi tann dat men. Sa w t ap fè toujou ou menm? Non bon m potko gen bezwen l la. E kounya w bezwen l? Ebyen aprè kontwòl m ap vini. Non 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 ou mèt ban mwen l paske m pral achte yon bagay. Ebyen ok. Kòm m te tou mache avè l pou ou. An kòb la te la? Sa l ye se m te gon bagay m t ap regle anba a. M te gon bagay m t ap regle anba a e sa k fè m pa t vin kote w. Ok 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 ou manke kaka wi frè. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm frè m. Manman. M ap tann ou toujou. M ap vin jwe pita wi. Ki ridikil sa a Big Antoine? Mwen menm pa touche jodi a. Mete men kò nou! Dèyè touche big touche la! Ey bòs men! Sa k pase mize la? Ou te la devan w ap pale mwen pou touche an premye wi. Oh oh! Bon mwen touche kò nou menm mesye! Mwen menm m pase mizè pou m fè ti kòb mwen m jwe ti bòlèt wi mwen menm! Sa son bagay lòs kalamadi ki ye! Depoze! Depoze! Gen lè pito retire linèt ou pou wè si gen moun la. Pa gen moun la non depoze. Ki jan pa gen moun la? Pa gen moun la, yo transfere bòlèt la nan vilaj. Hey! Fè bagay! Ki de, sa w di m la konpè Bòzò? M resi gen yon zwit dat m ap pèse nan bòlèt m resi gen, ou di moun nan pa la, ou di m p ap touche jodi a? Mwen pran New York m ap rache yo mwen menm. Wè men menm m kite nou la tande mesye men menm m al gad kote m. Gade, e pa sèl nou menm, nou la menm tou wi, nou la pa lese nou pèd bank lan. Nou mèt, Ann ale! Nou mèt ale, nou mèt ale, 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 nou mèt ale. Mwen menm la a, toutotan yo pa ban m Sonson, m ap dòmi la a mwen menm. Men Sonson pa la, kote Sonson pa la? Men men men, kòman ou pa ka pase konsa? Tonnè kraze men, se konprann nou n ap pèd tou mwen menm ti kòb mwen an. Paske mwen se kòb istwa ki la menm. Men se pa se ti sa. Se wè w te wè m la ki fè w panse ke m nan konplo ak ou. M ale, m al nan vilaj mwen menm. M al chèche kòb. An nan vilaj li ye, men m pral nan vilaj ou fò m touche mwen menm. An m pral pèdi. Yo pa di nou si nan vilaj Solidarite se vilaj de Dye non. Ebyen, fè lè vilaj. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. A vle di w ap tounen pita? Pita n ap wè. M ap vin jwe pita. Gade kijan m kenbe kòb la nan men m mesye. Tenten. La si pa malpougra. Ban m jwe. M ap vin jwe pita. Gade! Gade yon ti kòb m fè jodi. Kounye a la te, bon, si m te ba l boul la la, si m te ba l boul la la, omwen l te ka fè yon ti kòb. Non, se yon nèg tout lasentjounen se dòmi a fanm. Dòmi a fanm wi. Li pa piti nan, li gen bagay pou l fè. Li chaje tè, li ta plante, li ta bagay, se tout bagay li se fanm, fanm. Kounye a si m ba l boul la la, li t ap fout detounen boul la. E sa k fè m oblije m pa ba li wi. Li ta byen fè. Li ta byen fè ti kòb sa. Ale tèlman pa ah ah nan pa Michel menm. Nou pa janm pap jwe domino nou menm. Tout tan se mete 20. Wa tande mete 20 ankò. Chache yon pou fè. Hein? Kraze m. Anye! Menm tèt mwen klè. Tèt mwen klè. M annik di boul la epi boul la soti dwèt. M annik wè. Lè m fin gen kòb mesye. Ala stil m pral fè. Wè m kòmanse sonje stil mwen. Ala stil m pral fè mesye nan kanton sa. Kraze m. Oh non, Diyo. Oh! Oh! Mon konpè! Kòman w ye la, pa? Ki mirak, kote w sot la? M te nan domino a la, m t ap gad ti mesye w la k t ap badmen nan domino. Ou wè, m tande a, ou mete 20, mete 10, yo pa chaje anyen pou yo fè tout lasent jounen domino. A men sa k gen nan peyi an pa. A gen, zò ba yo domino a, estrès ap touye yo wi. A wi, pa manti vre non. Depi anwo w ap gade modo ou. Depi anwo, kounye a yo pa yo, yo pa yo a granmoun, kounye a yo di granmoun, granmoun chache yon lòt bagay pou fè. Lontan yo te di granmoun, chache domino pou jwe, bon kounye a e jèn ki jwe domino. Enben, m nan pa sa m di w, depi lòt bò t ap gade m, ou odo wè w wè m la. Non, pandan m a lòt bò a, kounye a di m pral lòt bò pa ti ray. Kounye a m pase la, lè m gade m wè w kanpe la. M te kanpe la. Epi m pran nouvèl la wi. Yo di m, yo di m ou kraze bank. Ki, mwen menm, kòman m kraze bank lan? Ou ta ban m boul la apa. Ki, mwen m pa t gen boul non. Bon yo afiche w. Y afiche m, ki bò y afiche m nan? Ya, ou kraze bank, yo di m ou gen nan lotri. Mwen menm ki kraze bank? A kisa m kraze bank lan? Se de kòlèg nou ye, pa vre? Lò m gen boul m ba ou. Wi, ou toujou ban m boul la. Men ou pa ta ka al gen nan lotri sa pou w pa ban m lan pa. Pè Malbougra, m pa t gen okenn boul mwen menm. Se anwo, e anwo, e anwo a m sot la, m vini m kanpe la m ap plenyen mizè m, di m ta pral kote w, paske si w te gen kèk moun ki gen ki kèk ti pwa, y ap pote ke w, pou m te ka gen kèk ti pou al fè m travay wi. M pa gon goud non. Anben se nonm nan ki vini, se nonm nan ki vini wi. E Yoyo Bwèt. Yoyo Bwèt. Yoyo Bwèt vini avèk plan pwa. Kounye a l di se anba pou n al achte pwa, kounye a l di mamit nan vann 150 goud. Gade depi w gade, depi w pran kout pik pwa, hap! Ou simen pwa w, flit, flit. 2 semèn ou gen pwa. Mezanmi! Kòmsi Yoyo Bwèt menm, li vin la, li vin pou vin ede nou nan kanton an. Pou l vin ede nou. Yoyo Bwèt, Yoyo Bwèt gen bagay nan men wi. Oh, Yoyo Bwèt se yon bon gason wi. Yoyo Bwèt. Yoyo Bwèt. Men m pa gon goud non, sa vle di, mwen menm si m sou te. 150 goud m te vin de m al pran mwen menm pou m t al pran yon, pou m t al bare l, pou m te pran yon mamit davans. Eh, m pa gon goud sou mwen non mwen. M pa gon goud. Ou pa gen kòb lakay ou tou? Non, m pa gen kòb lakay. M pa gen kòb lakay. Bon, m di w se ou menm m ta pral tcheke. Ok, ok. Razè. Razè. Pòch mwen anemi. Tèt chaje. Pòch mwen anemi. Lè yo di anemi, sa vle di pòch mwen blanch. Eh. A pa mi bon nèg! Wi. M kite bon nèg dèyè, wi. M kite bon nèg dèyè. Eh, men sa n ap fè la? Se koton m pa bezwen al koton ankò. M ap tou rive lakay mwen. Se ou. Lòt jou la, pa mi, m fè nonm nan jwenn yon ja. Misye pati kounya. Ki nèg sa? Diwons. Diwons wi! Diwons pa isi? Diwons pa isi, m fè jwenn yon ja. Hap, li fè m fè yon devosyon pou li. Ou konnen m gen anj gadyen an pami. E m wè yo pa fè anyen an pami. Woy! Kisa w ap di la? Diwons pati ou di m? Ou fè jwenn yon ja? M fè jwenn yon ja e nan tou gwo wòch. Kounya sa k pi mal la menm, m fè l jwenn yon bonèt lakansyèl. Gade, bon, lakansyèl la e lajan l ap vide sou Diwons. Kòm ou fè l jwenn yon bonèt? E mwen bon mwen menm ou pa janm fè bagay sa yo pou mwen. Gade kijan m razè. Bagay sa a pami, li mande fò w sensè. Fò si w sensè, ou razè. Wi, paske m razè la. Si m pa t gen kòb la m te ka. A vle di depi ou ka fè m jwenn bonèt lakansyèl la. E mwen wi. E men ki, poko, poko, poko. Èske se bon bagay w ap pale a la pè Malbougra? Sa vle di ou pa tande pale de Diwons? Non Diwons, m tande Diwons pati non. Men e sou do m. Sou do m. A vle di sou do Diwons pati? Sou do m, mwen ka fè l. Men m fè yon devosyon, m fè l jwenn yon ja. Yoyo bwèt. Woy gade, m konn seri de yoyo bwèt. Gade wè! Enben, sa, ki sa w fè menm? Ki sa w fè menm pou kòmsi pou w ka mennen m jwenn bonèt? Sa w bezwen? Gen ja, gen bonèt. Bonèt la, bonèt la. Bonèt lakansyèl? Enhen. An men sa w ap bezwen an pami. W ap bezwen yon ka siwo myèl. Yon ka siwo myèl? Epi w ap bezwen yon mwatye tafya. Yon mwatye tafya? Epi that's it. Avèk tout bagay ap fèt? Wi, a vle di, nou gen 4 kalfou pou nou pase. Chak kalfou sa yo, w ap lage 300 goud. Ok, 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 ok. Ou tande? Yeah. Apre sa mwen menm, w ap ban m, w ap kenbe tafya, tafya, avè l w al fè devosyon, w ap bwè ladan l, anvi nou pral devan, ou pral, lè w pral pran bonèt la pou bwè 3 kout. Men siwo myèl la pou ret nan men m, ou konn se mwen ki pral fè devosyon an pou ou, pou vin avèk siwo myèl. Kounye a, kòb ou pral lage yo ou menm, se mwen ki pou lage yo pou ou. Ou wè kijan w sot griyen dan nou? Enben, pa neglije rete gade nou tande. M pale nou, antoulèka ou wè li, se dènye videyo m wi si w pa pataje l. Si w vle m fè videyo ankò, pataje l. pataje videyo nou. Oh, poukisa menm pè Malpougra? Ah, men t ap dènye videyo mwen, kòm moun yo ap toujou pataje l, nou fenk kare lage videyo.